Pale pou nou pwod nan kay la, medam di mesye, bonjou bonswa tout moun. 5 mwa depi ansyen prezidan repiblik lan, defen Jovenel Moïse, asasine lakay li nan Pèleren 5. Kolabore, yon enstitisyon ki gen nan tèt li ansyen responsab SNGRS la, Sèvis Nasyonal de Gestion des Résidus Solides, Madam Magalie Habitant, nan yon konferans pou laprès jounen jodi 7 desanm nan, nan lide pou kontinye mande jistis pou defen chèf leta. 5 mwa aprè, ensekirite ak chif kidnaping yo pa sispann ogmante nan peyi a, òganizasyon Kolabore pa kenbe dlo nan bouch yo pou denose movèz enjerans gouvènman defakto Ariel Henry a ak akolit li yo. Nan sans sa, gwoupman politik sila mande yon depa prese prese PM defakto Ariel Henry nan tèt CSPN nan ansanm ak tèt primati a. Pwopozisyon nou p ap chanje. Jistis pou Jovenel Moïse, fòk Ariel Henry kite pouvwa a, deklare divès manm pati politik Kolabore. Ou menm ki poko abòne ak chanèl la, mwen santi w ta byen renmen fè sa lè w fin gade videyo a. Ebyen ti videyo sa se pou ou, gade l byen w ap konn kisa pou fè. Ak ou menm ki te gentan abòne, gade, like, pataje e kòmante. Se sèl fason w ka ede nou avanse. Mèsi anpil, on gwo bwavo pou nou. Jodi a se yon jou espesyal pou Kolabore ki ap fè Prezidan Jovenel Moïse 5 mwa depi yo asasinen l lachman lakay li. Bon, nou di ke pou jiska mentnan, asasen yo nan lari, nou poko jwenn yon rezilta egzak pou Prezidan Jovenel Moïse ke yo asasinen 6 7 jiyè lakay li lachman. Nou menm anndan Kolabore, nou toujou kanpe avèk desizyon nou, ke n ap mande jistis Prezidan Jovenel Moïse. N ap mande jistis jiska lafen. Menm jan tou n ap mande jistis pou tout moun yo asasinen nan peyi a. N ap mande jistis pou Mèt Dorval. N ap mande jistis pou peyi a. N ap mande jistis pou kidnaping nan de jou an jou k ap monte pi wo sou popilasyon an. Chak jou, n ap pèdi nan popilasyon an akoz ensekirite. M ap mande premye minis defakto, premye minis enkilpe a, ki se Ariel Henry, kisa l ap fè nan tèt peyi a? Kisa l deside jodi a pou ensekirite k ap ravaje nou an? Nou menm anndan Kolabore, se bò pèp la nou kanpe. Nou pa kanpe lòt kote. Se pou pèp la nou ye. Se sa k fè mwen menm Magalie Habitant, mwen di konsa, kinenpòt manifestasyon k ap fèt pou pèp la, k ap chèche jistis prezidan Jovenel, oubyen k ap chèche sekirite, k ap chèche lavi chè a k ap ogmante de jou an jou, pèp la pa konn sa pou l fè. Depi nou wè se moun k ap mande pou lekòl fonksyone, pou timoun yo al lekòl, ke gouvènman pa janm di anyen. Gen anpil lekòl ki fèmen. Edikasyon an se sa l ye pou nou paske nou menm pitit sòyèt, kòm mwen menm kon pitit sòyèt, se edikasyon n ap chèche paske paran nou pa gen milyon, se edikasyon. Nou oblije mande tout lekòl ki fèmen yo. Nou oblije mande jistis pou peyi a. Se menm jan tou m ap fè tout moun ki konnen geto yo k ap rele m yo, ki gen rapò avèk asenisman, mwen pa konn anyen de li, ki ga pyès moun rele m de sa. Asenisman se laprimati, al jwenn laprimati pou l ban nou asenisman. M ap di mèsi avèk tout moun. Kolabore e pwofite remèsye laprès pou prezans li nan konferans de près jodi a. E nou konnen jodi a se yon jou espesyal nan kad batay Kolabore ap mennen. Jodi a fè defen prezidan Jovenel Moïse 5 mwa depi yo asasine l lakay li. Nan kesyon de ensekirite, kidnaping nan k ap ravaje sosyete ayisyèn nan, nou menm kisa nou konstate anndan Kolabore? Nou konstate anndan Kolabore, gouvèneman ki la ke enkilpe defakto Ariel Henry ap dirije a, nou gade nou wè yo lage pèp la pou kò yo. Paske zak ensekirite, kidnaping, lavi chè, grangou, lekòl, gen anpil lekòl ki pa ouvri nan anpil zòn, nan zòn metwopolitèn nan la. San n pa bliye seksyon kominal yo. E nou konnen anpil nèg isit se yo fè politik Repiblik de Pòtoprens. Seksyon kominal yo gen yon pakèt seri de lekòl ki an difikilte lè n pran Gran Sid la. Si nou ta fon verifye n ap wè gen anpil moun nan Gran Sid la jiskaprezan anpil timoun yo pa ka al lekòl. Kesyon ensekirite a nou menm li preokipe nou paske popilasyon ayisyèn nan li pa kapab ankò. Men gouvèneman ki la a, nou konnen nèg ki fè pati de gouvèneman Ariel Henry a, se de moun ki vin jere sante ekonomik yo, se de moun ki vin fè lajan yo. E m vle pèp ayisyen an konn sa, kontwole moun sa yo de prè paske pa gen yon prezidan ke pèp te vote, pa gen yon premye minis ki te pase devan paleman an, pa gen yon ansanm de minis ki pase devan paleman ayisyen, sètadi moun sa yo, yo pa gen kont yo pral rann. Se sa k fè nou menm, anndan Kolabore, nan batay n ap mennen pou tout koupab, tout asasen ki te enplike nan kesyon lanmò prezidan Jovenel Moïse, kòm nou konnen, kòm peyi a konnen, e enkilpe Ariel Henry ki fè tèt li pase kòm prezidan e premye minis alafwa, nou konnen se yon obstak ke li ye, se yon barikad li ye pa rapò de tout aksyon ke l poze nan tèt peyi a, paske misye anpeche kesyon jistis prezidan Jovenel Moïse la, li abouti. Nan sans sa, nou menm nan Kolabore, nou renouvle angajman nou. N ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, paske se yon dwa ke nou genyen. Pandan y ap pèsekite manm Kolabore yo pa rapò de pozisyon politik ke n genyen, nou panse yon gwoup moun oubyen yon franch moun ki chwazi mete tèt ou ansanm, ou asasine yon prezidan ki eli, fò konnen ke ou asasine karaktè chak grenn Ayisyen k ap viv atravè lemond la. Se sa k fè nou menm, nou pwofite mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Mèsi bokou. Salye laprès pale, ekri ak televize lan non Kolabore. Jodi an, 7 desanm, fè prezidan Jovenel 5 mwa depi yo asasinen l lachman lakay li, jan tout moun te konnen l. Jodi a nou menm anndan Kolabore, kisa nou di? Nou di èske peyi sa p ap janm gon egzanp ki trase ladan l? Nou menm antanke jèn gason ki viv on prezidan mouri, on prezidan eli kote pèp te vote l, jiskaprezan nou pa janm wè onkenn moun ki pran onkenn dispozisyon anndan peyi a pou rann prezidan Jovenel jistis. Èske Ariel tiye Jovenel se pou l te ka ere, pou l te ka alèz, pou l te pran pouvwa paske jodi a e sa l fè nou santi? Kisa l fè nou santi? Jovenel mouri, jodi a li rive antre anndan palè, li prezide konsèy dè minis jan tout moun t ap gade l. Nou menm anndan Kolabore, nou di zak sa yo, yo endinye nou, yo sa pa ka rete konsa. Nou di peyi a, jodi a nou gon peyi, chak lè on moun sal imaj peyi a, se nou l sal imaj. Fòk nou pran desten nou an men pou n fè on revolisyon anndan peyi sa a, pou y aprann respekte dwa tout moun. Jodi a prezidan Jovenel mouri. Nou rete kwè e pa li menm sèlman k ap mouri. Paske nou menm anndan Kolabore jodi a, n ap resevwa yon pakèt pèsekisyon politik. Detanzantan, Magalie Habitant ap resevwa menas sou telefòn li. Mwen menm m ap resevwa menas. M di tout moun m pa pè. Paske m se Ayisyen. M te fèt yon jou, fò m mouri yon jou. Jodi a nou menm anndan Kolabore, nou rete fidèl ak pozisyon nou, ki se depa Ariel san kondisyon. Depa Ariel paske Ariel non l site. E pa mwen menm ki di Ariel patisipe nan lanmò prezidan. Se dcpj ki son antite anndan peyi a ki di l. Mwen menm mwen rete fidèl ak pozisyon m e Kolabore gon sèl pozisyon ki se depa Ariel. Nou p ap janm sispann mande jistis pou prezidan Jovenel, nou p ap janm sispann di depa Ariel paske Ariel pa gen plas li nan tèt peyi a. Lè n ap gade ensekirite a vin pi mal. Jodi an, gen moun ki kanpe anndan Matisan k bay pèp la limit, ki bay moun 4 komin, 4 depatman limit. Eske n ka gon peyi konsa? Kot lapolis la? Kot reskonsab CSPN nan? Jodi an, fòk Leta a moutre li kapab. Fòk Leta a moutre gen moun k ap viv lan zòn sa yo tou. Nou t ap gade semèn pase, on malerèz li t ap al chache lavi nan machin, kòman sèvèl tèt li eklate. Eske n ka kite on peyi konsa? Nou di Ariel, ou pa gen plas ou la paske w se on ireskonsab. Depa Ariel san kondisyon lan Kolabore, paske Ariel pa ka jere peyi a, Ariel pa ka jere CSPN nan, ke Ariel lage pye l pou peyi sa ka jwenn chans li pou l fonksyone. Mèsi. Nou menm nan Kolabore, nou panse n ap arive jwenn depa Ariel Henry? E nou panse depa Ariel Henry an, se yon batay. Yon batay pa gon kòmansman, li pa gon fen. Nou menm nou rete solid ak pozisyon nou. Jodi an fòk, m panse popilasyon de jou an jou l ap vin wè. Paske jodi an kisa yo fè? Gen anpil moun ki pa janm pale de Ariel. Gen anpil moun ki gen zèb lan bouch yo, pou yo menm Ariel ap byen dirije. Gon pakèt pati politik, egzanp Lavalas, egzanp Pitit Desalin, egzanp AAA, egzanp Fizyon. Jodi an kote moun sa yo? Egzanp PHTK, moun sa yo, ou wè yo fè gouvènman yo antre ladann. Pandan tout moun sa yo t ap di Jovenel pa bon. Jodi an wè Jovenelis aksepte antre lan pouvwa a. Mezanmi kisa pou nou wè? M panse nou menm anndan Kolabore popilasyon an gen pou l rejwenn nou, paske popilasyon an wè nou fikse pozisyon nou ki se depa Ariel, Ariel son enkilpe, Ariel son nèg non l site nan lanmò prezidan, nou menm anndan Kolabore nou rete motive a batay la, vle pa vle n ap jete Ariel, batay la pa gen kòmansman l pa gen. Mwen tande kesyon w lan avèk anpil atansyon. Tou senpleman m ap di w ke mwen kwè nan lajistis peyi m, menm lè aprè 10 an, menm lè aprè 20 an, menm lè aprè 40 an, prezidan Jovenel ap jwenn jistis li. Mwen ret kwè sa. Lanati ap fè l jwenn jistis li. Èske 2000, alò 7 fevriye 2022, se dat.